talè, bòs la. Anben, ok, dakò. Ebyen, ok, n ap jere bagay yo. Yeah, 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 yeah. Fè pridan, wi. Ebyen, ok, bòs la. Anben, ok. Sya. De pwoblèm, mesye. Bon, e di sa m p ap kite madanm mwen konnen, paske m konnen li pral foure men, m p ap kite l konnen. Kite l konnen. Se yon fanm m pral depoze tou. Bon, m ap kite sa pou. Frè, sa n ap fè? M pa konn kisa n ap fè non, m pa konn kisa n ap fè non. A pwoblèm m gen, bò isi a w pap jwenn yon moun ki pou ede w. Ou pap jwenn yon moun ki pou ede w bò isi a. Men kisa n ap fè frè? Moun son entèdi nou pou nou pran kòb sou kanè a. Sa n ap fè? Nou grangou, nou pa gen anyen pou nou manje. Nou pa ka jwenn yon moun ki pou ede nou. Sa n ap fè frè? Sa n ap fè? Gen lontan ou pa ka al pran kòb sou kanè a pou fè makè. Men. Bon, fon ti poze la. Pa gen pwoblèm. Mwen fòk pou nou epi la, bòs. Mesye, maten m nan lari a la, mesye. Depi maten m nan lari a la, mesye, m pa ko pran pyès bras vre, mesye. Dyab, mesye. Fò m ta gaye m nan lari a la, m wè kòman m te ka fè yon bras, mesye. Bagay pa bon menm nan. Fò m gade m wè. Mesye, pa m pa janm rankontre avè sèvitè yo. Kòm se la pawòl de Dye yo t ap pale, e te oblije asepte ladan, men m pa konprann. Se nèg sa yo gade blo t ap blo. Pase m pa janm rankontre ansanm avè yo, pase mwen menm, nan sa m ye a la, m p ap ka rete ladan. Obligatwaman, fò m aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Obligatwaman. Antouka, m ti poze m sou plas la la, jis pou m gade pou m wè, èske si m te ka rankontre avè nèg yo. Men, yo pa ka bay manti. Moun sa yo pa nan plas pou bay manti. Yo pa ka bay manti. Moun sa yo pa nan plas pou sa. Yo p ap ka bay manti. Yo p ap ka bay manti. E yo, e, depi se pawòl Bondye yo t ap pale, m panse pa, m panse. Men lòt ti zanmi m menm ki t avè m nan. Pa m pa janm wè misye menm. Antouka m wè misye pa t sou sa menm. Kòm m ap tann misye nenpòt lè m kontre avè l pou l di m kòman sa ye. Se lè w tande pawòl nèg ap pale pawòl. Oh, patizan. Gade zanmi m, kòman w ye, kòman w ye? Kòman w ye frè? Bon, gras a Dye non. E kounya m fèt ap mande pou ou. E wi. Wi. Pa nou, nou la, nou la ap bay, n ap mennen. E konsa ba yo ye. Kòman sa ye, kòman fanmi an ye? Ah, ou konnen menm. Woulman toujou pa bon nan men. Ak Jezi nou la, nou pa kouche. Wi, gras a Dye nou pa kouche. Nou di Bondye mèsi. E sa l ye frè. Apre sa menm, an atandan, ki tenten sa ou te fè mwen jodi a menm? E, lè m t avè ti mesye yo? Ou wè nèg yo se yon pèsòn ki t ap pale menn, ou wè mwen, ou wè m vire menn, mwen panse konn w ap vire dèyè m menn. Non frè, bon m di w. Se pa tenten l ye non. Sa vle di depi w ap mache nan chemen, nenpòt kèl kote w ye a, yon moun kanpe w, depi se lapawòl de Dye y ap pale ansanm avè w, ou dwe ap tande sa y ap di a. Paske ou pa rekonèt moun ou pa konnen l. Paske sa y t ap di w la, e gendwa se pi devan ou ta prale, se yon atak ki pi devan, y ta pral di w, pa rive pi devan. Fò w dwa pou tande sa y ap di w la. Alò mwen menm, alò mwen menm, m te dwe ase, m te dwe sa pou m te tande sa y t ap di a. Di mwen m pa t vle, m pa t di w, si w te vle rete, ou t ap rete sou volonte w. Men, Men e pa konsa de nèg mache menn. Depi w rive yon kote, depi se lapawòl de Dye y ap pale, ou dwa koute sa y ap di. Non, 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 se pa konsa de nèg mache. Si pa egzanp, nou t ap rete, ou te dwa di konsa, an nou rete. Pawòl la nou ta tande l ansanm. Men si w rete ou di konsa, si m ap ale, m mèt ale. Epi ou rete. Mwen m chita devan m ap tann ou menn pou jiska si m pa janm wè w ankò. E pa sa, fò m tande sa nèg yo t ap di m anlè. Fò m tande sa nèg yo t ap di m. Non, sa ou pa byen fè l menm. Non, fò m tande sa nèg yo t ap di m. Fò m tande sa yo t ap di m. Apre sa, ki kòman bòs ou ye? Monchè, nou la, nou poze. Monchè, mwen, ti mesye m ap espere la, m ap toujou asepte Jezi, paske m pa ka ret deyò a nan bagay sa la, m p ap santi l byen pou mwen non, paske ou wè nan moman la, nan bagay tèt chaje sa a kounye a ki gen la, si w pa antre pye w anndan levanjil ou pa anyen non, deyò a, ou pa anyen deyò a, sa w ap fè ou menm? Baz, si ta konsa, mwen wè nou p ap ka figi zanmi non. Nou ka toujou zanmi frè m, nou ka toujou zanmi. Paske mwen se chwa pa m m pran, ou menm ou ka pran yon lòt chwa, nou ka toujou zanmi. Non, si mwen avè w zanmi, w ap mande pou pwoche m tou, pa vre? M p ap mande, sa vle di, bon m di w, se volonte w, pa vre? Mwen m chwazi m pran yon bò, ou menm w chwazi w pran yon bò, men nou ka toujou zanmi, nou ka fè tout bagay. Tandiske se nan lari a bès mwen ye menm, se nan lari a bès mwen ye. Si m pa vire kò m nan lari a, m pa viv lakay mwen menm. Non, men ou pa konnen tout, depi w rete tout sa w bezwen Bondye ap ba ou. E nan lari a m ye, m still la menm. Ah, men E bès m ap chache la menm. Ah. Nèg ki dat li ye la, depi maten m konnen m nan solèy la, m ap gade m wè si m ta ka fè yon ti bras menm. Sa w jwenn? M poko jwenn men kanmenm kanmenm m espè m ap jwenn kanmenm. Ah ben mwen m rete, mwen m rete, mwen m gen dwa chita la yon moun parèt li fè m kado yon bagay. Antouka men, m gen devan la m ap vire men. Ah men on konsèy m ap di w se zanmi m ye si m asepte Jezi ou menm fò w pa pran twò lontan fò w met sa nan lide w tande. Paske ou wè sa ki gen, se pa lòt anyen, pa gen anyen deyò a ki, ou te mèt w ap mete bèl bagay, bèl, bèl, bèl tout sa k gen nan mond lan w ap mete. Men depi w pa gen Jezi nan lavi w, ou pa gen anyen. Antouka, mèsi anpil. Dakò, dakò. M ap priye pou Dye pou ou, tande. Pa gen pwoblèm, rasta. Dakò, frè. Se pawòl levanjil sa pou mwen. Antouka, m di w sa, si w vle zanmi m ou ye, m pa ka lage w dèyè a. Si w vle pran lòt bagay, pran lòt bagay, men mwen, e swa m chwazi, e swa m chwazi fè. E sa m chwazi fè mwen. Tout sa m ap viv la la, hein. Levanjil, levanjil, e lè w gen fanmi, e lè w gen tout bagay. Alò mwen, m ap kite, m ap kite pou m ap mache nan lari tout jounen, mache nan lari, antre nan pwogram, fè bagay a fanm, bagay sesi. Epi, m pa nan bagay sa. Yon moun ou pa ka zanmi m, ou pa ka zanmi m, fè bò m pran bò w. Dayè tou, sa k ka fè l fè m. M p ap rete la non, bon m deplase pou wè si m ta jwenn nèg yo. Anlè a la. Deyò a pa gen anyen zanmi m, vini jwenn Jezi, kouri, kouri, kouri vini jwenn Jezi, Jezi ape rele w, kèlsanswa kote w te a, ou te mèt te anndan kay ou, ou te mèt t ap dòmi, ou te mèt te sou kabann ou, se ou Bondye chwazi jodi a, vini jwenn Jezi, Letènèl ape rele w, Letènèl ape rele w, deyò a pa gen anyen, ou te kay bòkò, ou te lopital, ou te nan dlo, ou te tonbe, ou te manke mouri, Jezi te leve w, enben jodi a, apre l fin kraze de fou la, Vini jwenn Jezi, kouri soti kote w te a, vini jwenn Jezi, Letènèl ape rele w, Letènèl ape rele w zanmi m. Pa tann, se lè w malad, pa tann, se lè w lopital, pa tann, se lè w kouche, kouri vin jwenn Jezi, Letènèl ape rele w. Bondye voye envitasyon sa a pou ou jodi a, ou menm ki pa kwè, ou menm ki pa kwè nan Jezi, enben jodi a, se prèv Bondye ap bay nan jou sa k ap pase, sa k ap mouri. Sa k ap mouri, sa k ap disparèt, sa k ap tonbe, sa k ap kraze, sa k ap fè aksidan, se prèv Bondye k ap pase pou nou ka konnen Bondye nan syèl la rejiste o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a. Tout bagay, tout sa ki nan nanm nan beni le Seyè. Kote l ta ye pou je w pa ta wè l, si m moute nan syèl la se la ou ye. Menm si m ta desann nan fon lanmè an, se lè ou konn tout bagay. Sonde m Senyè, sonde m Senyè, ou konn tout bagay. Sa ki nan nanm mwen beni le Senyè. Sonde m Senyè, ou konn tout bagay. Kòman ou ye, anfòm? Ey, ban m poze w yon keksyon. W ap eskize m wi. M pa konn si m deranje w. Kòman non w rele? Non pa m se Wilson. Ok. Apre sa, granmoun sa w rekonèt misye, patnè sa? Ah, mesye tèt kale. Wi, m pa konn si misye tèt kale, misye konn bon moun. Ou konn wè l? Ou konn kote l rete? M konnen nan zòn li la. Enben, w ap ou ka rann mwen yon sèvis pou mennen m lakay li, se bezwen m bezwen l depi maten m ap chache l bagay sa yo. Mwen fè di m rekonèt granmoun. On enfòmasyon m mande w, ou di m rekonèt li. Se yon sèvis w ap rann mwen wi. E si w mande m si m rekonèt li? Mwen ka di w m rekonèt li, men m pral mete w lakay li. Menm si w pa mennen m lakay li, ou ka al ban m direksyon kay la omwen, paske w di m li ret nan zòn sa yo la. Se yon sèvis w ap rann mwen wi, demwazèl. Ann ale avè m, silvouplè. Apre sa, m ap peye w pou ale avè m. E bezwen m bezwen granmoun nan e chans. Dayè m ap pale avè w an sajès. Mwen se yon bon sitwayen, ou ka rann mwen sèvis. Rann mwen, ou mèt ann ale, ann ale. Kote w ap mennen m? Se pa menm lakay la, w ap montre m, w ap di men direksyon kay li oubyen men kote li ye, bagay sa. Oh, mon konpè! Sa w gen, mon konpè? Lakay ou. Sa k fèt, konpè? Ey, Jòdi! Vin pale, avanse m pale. Ou pa rekonèt yon moun? Men mesye a wi. Men mesye a, ou kwè w apèn kontre avè m la, ou di m ou rekonèt. Men se lakay nou t ap mennen. Men se lakay nou t ap mennen. Sa vle di li rekonèt mwen? Se lakay, e men t ap mennen m lakay. M kontre avè l sou wout la. Men m pa konn wè tifi sa nan kanton an. Eben, oh, eben kòman sa? Eben, konpè. Fout fouco ale! Se sou moun kote w ye. Ou pa, lè nou pa rekonèt yon moun konsa nou di nou rekonèt li. N ap pran nan move tranp wi. Men nou toujou konsa nou menm, depi nou yon bagay nan men moun nou toujou pran. Fout fouco ale! Pa koulè. Epi derespektan wi gade. Kay derespektan. Pa koulè. Timoun kounya pa respekte moun menm non konpè. Wi konpè, sa k ap fèt? Sa k genyen monchè? Konpè lakay ou m t ap ale. Depi maten m fou ap chache w tout lari a. M prèske tounen moun fou. M prèske voye wòch. Monchè, ou konnen m te gen vye bèt yo la pou m t al okipe yo. Avrè di wi konpè. Timoun pou bagay. Ah konpè, prèske pa gen tan. Kòman w ye menm konpè? Kòman w ye? Men konpè nou la, n ap lite, n ap lite. Ah tèt chaje. N ap lite konpè. Tèt chaje. Kòman vye jaden yo ye konpè? Monchè jaden yo la, m gon vye jaden la. Bon nèg la lage bèt ladann kraze jaden an konpè. Soti yo konpè, soti yo, fè yo peye w lajan konpè. Fè yo peye w jaden an. M ap fè yo respekte m. M ap fè Se konpè. Yo konn ki bra m chofe deja, pa okipe yo. Konpè bay yo vin yon ti jan makawon devan m. Sa k pase la konpè? Chache yon fason pou m jere dosye w. Jan m te pale w de kay yon moun. Wi, kay, kay, kay moun. Kay moun nan. Sa fè m vin pran yon ti otan sou li. M jwenn yon demwazèl la gason m. Manman penba. Manman penba nan kisa? Misye, li prèske ban m misyon. Konvenk y ap konvenk ti vakabon an. Ok, ok, ok. Li di m li gentan pran nimewo telefòn li, menm foto li montre m. M wè se yon bagay ki sitèlman reyèl konpè. Non, men sa w ap pale m la, se yon manman baz oubyen? Manzè, manzè gen lè yon bouzen manzè ye. M pa pale fò pou m pa konnen. Misye manzè, wi, manzè brase y ap brase tout lari a. Ah, ok, m konprann. Ou konnen, m jwenn li. M konnen m ofri lajan, medam yo kounye a ou si tèlman renmen lajan, m fout ofri enterè. Men m ofri enterè, kounye a, li di wi, m ap separe w 100 pou 100. Li di m konsa, bayi ap separe. Kote m te ba l 100 pou 100 sa? Defwa depi m vin pran bayi, m ap fè l yon fason. Men kounye a, kisa w deside fè? Ou pa pral kay nèg la ankò nan mòn nan? N ap toujou ale, men m ap tann solisyon manzè anvan. Ok, w ap tann repons li? Wi, nenpòt sa l di m m renmen m. Ok. M ap ba w repons. Alò ou konnen vye konpè m ou ye, kèlkeswa w deside m avè w. Monchè konpè ou pa bezwen di, poutèt sa m felisite w konpè monchè. Kèlkeswa sa w ap fè m avè w. Nan tout sikonstans, ou toujou kenbe avè m, ou toujou kenbe fèm avè m mon konpè. M felisite w pou sa. Men kòman w wè timoun yo, kòman timoun yo ye menm? Bon yo la konpè, ou konnen m ap ba yo manje chak jou, ba yo bwè chak jou. Ba yo manje, ba yo bwè, se sa se lakay la, se mwen k ap depanse. Enben se sa l ye wi. Wi, se mwen k ap depanse. Wi. Men konpè mwen byen kontan wè w wi la konpè. Monchè, mon konpè e sa m t ap chache w pou m te di w. Wi konpè. E jan m te ka di w, kòmsi w pa gen telefòn, si w te gen telefòn bagay sa yo t ap. Telefòn yo pafwa yo anmèdan twòp. Lè nou ap fè yon apèl, y ap di w, a, ou pa ka resevwa. A, telefòn yo gon jan y ap pale, m pa ka konnen, konpè. Yo gon lang y ap pale, konpè. Kon lòt renmen granmoun, konpè. A, e pa tout bagay, nan. Men konpè, pa gen pwoblèm non, konpè. Enben, konpè, kounye a la kote yon nèg mwen m pral la, li te envite m la, m pral lakay misye. Pa gen pwoblèm, konpè. Men fò w moutre m kay ou, konpè, paske, wè, demwazèl la m kontre avèk sou wout la, malgre demwazèl la pa rekonèt ou non, men m pa konn. Timoun yo si tèlman sou moun. Moun yo sou moun. Moun yo sou moun. Si te rekonèt ou se te yon lòt bagay, li pa rekonèt ou. Li pa rekonèt. Li tèlman etone konpè. Mwen la byen saj wi. Ebyen konpè, se te yon reyèl plezi. E pa gen pwoblèm konpè. M kontan wè w. Pa gen pwoblèm. Nenpòt lè n ap kwaze epi w a di m sa k tonbe epi sa k ap fèt. Wi, m konnen m ap toujou kontan avanse. M pa wè m ap al ba w kout nan jaden an. W a kenbe m bò jaden m bagay sa yo pase nou pa gen pwoblèm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm konpè. Oke. Pa gen pwoblèm. Dakò sale moun yo. Ok mèsi. Ok konpè pa. Sa nap fè la? papa. Yo nou chita la n ap kalkile la. Nou fè m on lapenn wi. Devan ou a la kè m tousèl. Sa n ap fè la? Hein, Ti Anderson, sa k genyen? Di m non, frè. Nou pa gen anyen n ap fè non. Ou konnen e nou twa, manman, papa te mouri kite nou twa. Si nou ta gen yon bagay, di m non, sè, di m non, di m sa k ap pase nou non. Nou fè m on lapenn non, Bondye papa. Sa nou genyen menm k ap pase nou? Sa nou genyen menm, di m non. Pyès pa nou e sou bout kanè a ye sèlman. Oh Jezi papa. Wilson te di nou pran kòb sou kanè a freo. E nou grangou nou pa gen anyen pou nou manje. Oh Jezi papa. Mwen sè, sè, frè, se pa sè k ap manje kè m depi avanzyè. Men kounye a la m vin jwenn nou chita la, sa plis bon mwen, bon kounye a m pa gen espwa ankò. Mwen se ala nan katye son pa toujou. E si nou manje depi maten, mwen m manje wi, m te gentan manje wi. Sa nou manje a, pa gen manje lakay la non. Oh Jezi papa, bagay sa ap tiye nou wi Jezi papa. Oh Jezi papa. M pa konn sa pou m pran ankò non mesye. Ki genlè kanè sa, ki genlè kanè sa nou pran pran avoka lage nou vre. Oh Jezi papa. M pa konn sa m ta fè non. Sè, sè pa kriye non, m te gen yon 200 goud sou mwen la, te m ba nou, nou achte yon manje pase la m te gen yon ti kòb la. Men non sè. Frè. Oh Jezi papa. Kounya la nou pa konn sou kout yon moun la, nou pa sou kout yon moun, nou pa sou kout yon moun. Kounya la nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou pa sou kout yon moun. Nou pa konn sa pou nou fè. Mwen depi piti m konnen sou nou m te met espwa men kounya la menm nou chita nan lari a la m pa n ap kalkile m pa konn sa n ap fè. Kounya la nou, mwen pi piti a nou lage m pou nou touye m, nou ta ban m yon ti fòs. Sa w di nan sa frè, ou ta ban m yon ti fòs? Non men ti pimal, ti pimal nou pa gon lòt bagay pou nou fè, nou pa gon lòt bagay pou men esplike m kisa nou ka fè. Enben se nou ki ta ban m yon, esplike m kisa nou ka fè. Ki genlè si nou te wè avè avoka nou, nou ta pale avè l pou l ta manyen ede nou ankò, avoka te nan prizon. Avoka pa janm, li pa janm rele nou. Avoka vin pran ti kòb la nan men m, apre sa li pa janm vin pran. Apre sa m t ap regle bagay la men m pa jwenn pyès moun, sa k fè m kite l. Te di w pa t gen lespri. O Jezi papa, m pa konn sa m dwe fè men nou pa ka ret chita la non. Pral ale, pral achte yon ti sik pou mwen, yon ti de sik. Enben ann ale nan ti kòb la, ann ale non. Ann ale nou pa ka ret chita la. Ou achte sa, ann ale non. Ann ale lakay la non, ann ale.